Ok guys, sa k ap fèt? Kòman nou ye? M espere tout bagay anfòm. So, jodi a la, m te deside fè yon bon ti pwason woz ansanm avèk bannann bouyi. So, sa n ap gade la, se po m te fè epis la. M pa t gentan mete epis la nan videyo a. Sa n ap gade la, e sitwon avèk lòt epis an poud ke m ap mete nan pwason an pou m ka asezone l. So, goya, Old Bay ansanm avèk lòt la. So, sa e pwason an m gentan fin byen rache la, sa se bannann nan. E bannann nan ap bouyi, m te mete yon ti sèl ansanm avèk yon ti dlo sitwon ladan l pou l ka byen jòn e yon bon ti gou. Konprann? So, lè l fin kuit, l ap byen jòn nan. Ok, epi apre sa la, m panse nou pral ale la nan epis an poud la, nou pral melanje yo an kat pwen kadino. Nous allons faire une ronde qui s'appelle les quatre points cardinaux, le nord, le sud, l'est et l'ouest. So la, avèk ti piman sa la, nou pral mete yon ti de twa grenn jiwòf ladan pou nou ka melanje ansanm. Apre sa, m ap melanje l ansanm avèk epis blende a ke m te deja fè. Pwason an gentan fin byen koupe. Epi nou pral melanje yo ansanm la. Epi lè m fin melanje yo, m al marine, m al melanje yo tout ansanm. Pa bliye m pa mete sèl ladan paske epis sa yo gen anpil sèl ladan yo deja. Epi magi a ankò m t ajoute a vin fè m pa twò mete lòt sèl ladan pou pwason an pa gen twò gwo sèl pwason an. Sèlman m konnen sa ki anpil ladan la, epis la fin bwase. Men m pran goute. An wa di l gou papa, bagay gou papa. Oh. Antouka la, li gentan prè la pou n al marine pwason an. So, pwason an te deja byen koupe, m gon jan m tranche yo la pou tout pati ka pran. Sa se rès magi a m te mete, jan m di nou an, m pa t mete tout magi. Sa se pwason an la. Jan m montre nou an la, jan n ap gade la, la l byen koupe. M koupe l an mòd X pou tout ti kote, tout ti pati pou pwason an ka fè, ka byen asezone e pou tout pati yo ka pran epis. Ok, so m koupe l nan de bò konsa, nan tou lè de pwason yo. Epi la, la nou pral pati la pou asezonman. M mete epis pou m foure epis tout kote, nan tout kwen. Ok, nan tout bò, nan tout kwen. So, n ap manyen pwason an la, n ap pase men sou li, n ap pase epis sou li, n ap byen asezone l. Epi pou tout bagay yo byen ba, nou konprann? Byen nòmal. Byen nòmal la. Jan m ap byen pran swen pwason an la, la li gentan fin asezone. So, m ap kite l fè yon ti tan an poz toujou la. Epi nou pral pati la pou n al brase ansanm. So, kounye a la, m pral limen fou m. Ok. M limen fou m, mete l sou high la oubyen 6. Epi m pral mete yon ti bè. Sa se m p ap fè l ansanm avèk lwil. M pral mete yon ti bè, sa se pwavwon ki gentan rache. Epi pwason an la k ap marinen, sa se rès dlo epis la m te melanje ansanm avèk bagay yo. So la, kounye a la, m pral mete ti bè a. M ap mete yon 2 kiyè bè. Epi mwen m se yon nèg ki fonksyone avèk 2 kiyè. Prèske tout bagay m ap fè, m toujou asire minimòm se 2 pou l ye. M pran, so, yeah, m mete 2 kiyè bè. Epi m ap kite bè a fin fonn. Nan bè a kòmanse nan pati fonn nan la, epi apre sa, m pral lage pwavwon an ladann la. Epi pou nou melanje l avèk yon ti dlo, paske tout epis yo gentan gen tout bagay nèt deja. Nou p ap nan mete ni sèl, konprann, ni magi. Sèl sa n ap mete se pwavwon, piman, epi baton chokola, baton dan la klas, epi nou pral manje. Pwason sa tèlman gou, timoun. Hey! Epis la sèlman deja gou. M gen enpresyon lè pwason sa fin bouyi, fin pran, fin layite kò l nan sòs m pral lage l la la. Oh, se bagay nòmal. M te kouvri l pou l fè yon ti bagay, so la. E li kòmanse fin kuit. Pwavwon an t ap byen fri, so kounye a la nou pral mete ti rès dlo epis la ki te rete a nan marinen an, epi rès yon ti dlo m te pase nan po blendè a pou m te ka fè epis la te ka vin plis. Ok, so la, nou pral frape la, nou pral frape, wi. So kounye a la nou mete dlo a. Dlo a la, se rès dlo a sa m te di nou an m te mete a. So m pral mete ti dlo sa pou l bouyi pou yon ti tan, apre sa pou m lage pwason an, pou pwason an ka byen asezone. Bwase. Bwase labouyi, boule labouyi. Labouyi jiskaske labouyi a m tounen, men sa se pa yon labouyi, sa se yon sòs. Sa se yon sòs pwason. Ok, sa se yon sòs pwason. La, nou pral mete pwason yo ladan. So, nou pral. mete pwason ladan. Anpil fwa medam yo ap di, oh, gason pa konn fè manje. Sitou pou gason ayisyen, yo pa konn fè manje, depi yo pa jwenn yon fanm ki pou fè manje pou yo, se lòt bagay. Mwen menm, mwen m pa nan bagay sa. M konn fè tout bagay sa. Ou wè la, m santi m ak yon ti dlo la, jan m ap gade a la, paske te sipoze gen ase bagay sifizan pou m ka vide sou pwason an, m pral met yon ti dlo anplis. Paske la, m met yon ti dlo la nan sa, m pran pou n vide nan sòs la ankò pou sòs la ka pi bon bagay. M pran gen pi bon gou. Konsa m di nou an. Epi apre sa la, nou pral, bon, gen moun ki renmen zonyon, gen moun ki pa renmen zonyon, men pou moun k ap fè l la, moun sa pa rayi zonyon non, men l pa renmen anpil zonyon. Ou konprann? So, mwen m pa fè zonyon, men m mete zonyon, m koupe zonyon, m mete ladan l. So, m ap fè yon ti kouvri l la pou bagay la pran ti tan. Apre sa, jan m te di nou an, m ap ajoute yon ti dlo tou piti, e m ap ajoute piman pou bagay la ka byen, byen, byen pike, paske pwason pa manje san piman. Ajoute yon lòt ti dlo la ankò la pou bagay la byen bouyi. Epi jan m di nou an la, m pral mete ti zonyon. Zonyon, m konnen anpil nan nou la k pral gade videyo a renmen zonyon. Epi m leve bagay la ki t ap bouyi a sou tèt la. Epi n ap fè yon ti vire pwason yo. Pèl sa a, m itilize l paske nòmalman m pa ka itilize kiyè e pou nou leve pwason an paske l ap kraze. Si pwason an kòmanse bouyi sou kiyè a, m jis itilize l pou m ka vide ti sòs sou pwason an pou sa k kòmanse bouyi yo. Epi de la etan n ap wouze l, n ap wouze pwason an la. N ap wouze l byen wouze timoun. Epi, pwason sa tèlman santi bon, e sant sa pou nou ta pran lafimen sa k ap leve a la. Hou, mezanmi! Kòman bon, e pwason an byen koupe. Pwason an byen koupe, byen asezone. So, n ap vide ti dlo sou li, n ap vide ti sòs sou pou tout bagay yo ka pran fòm kò yo sa. Wè la, wè la ti fimen k ap soti la, bagay sa tèlman santi bon, l anbome kay la, tèlman santi bon. Konprann? Moun yo di bon pwason an poko gou, poko kuit, sant lan ki t ap bat yo. Konprann? Paske depi nan epis la, si epis ou pa bon, m garanti w, ou p ap jwenn yon bon rezilta nan manje a la. So, n ap toujou vide ti bagay sou li epi zonyon. Zonyon, zonyon pou pwason an. Zonyon! Zonyon, yon, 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 yon! Ok, so depi n fin met ti zonyon an la, sa vle di pwason an prèske bon. E sòs la prèske prè. Epi apre sa, m pral montre nou rezilta final la. Konprann? E nou pral wè tout bagay, jan m te di nou an. Bannann yo. E gon lòt bagay m te bliye di nou. E m te bouyi kèk tayo tou. Tayo, m te bouyi kèk tayo tou, paske tayo a, e m te gentan bouyi l avan, m pa t bouyi l ansanm avèk bannann nan, se sa k fè nou pa t wè l nan videyo a menm, paske nan fen videyo a, n ap wè tayo yo. Bon, n ap peze zonyon, n ap mete zonyon nan sòs. Paske, fò nou manje zonyon. Pwason san zonyon, se yon pwason ki manke yon engredyan. Ok, so zonyon, zonyon, n ap ba li zonyon, n ap pouse l zonyon. Epi n ap vide sòs sou li pou l byen tranpe. Pwason te fè dlo konfyans, men se dlo k ap bouyi l. Ok? So, malgre sa, m santi ti sòs la yon ti jan manke, paske mwen renmen bwè ti sòs. M renmen bagay, lè bagay la gen ti dlo ladan l. Ok? So, la, pwason an gentan sanse la 99 pwen 90% bon la. So, good job. Bon bagay. So, m swete nou enjoy. Epi, di m kote n ap gade videyo a e ki manje nou ta renmen m fè pou nou next time pou m ka fè l pou nou. Ok, so sa e bon jan ti pwason.